nou pral rantre nan seri pou nou kapab ajoute sèn, pou nou kreye sèn, e pou nou mete title sou sèn yo. Sa vle di nou gen yon show, nou genyen sa nou pral fè la, n ap rele l, se yon emisyon l pral ye. Se yon emisyon l pral ye, n ap rele l ICAM Live Demo. Ok? M gen premye sèn nan, mwen kapab rele l intro. M kreye, pou m kreye yon sèn, nan pati sèn nan, m ap klike sou plis la. Lè m klike sou plis lan, li ban mwen new scene, m kapab ba li non. M ka rele sa cam. M rele sa kamera. Lè m rele l kamera, mwen sou sèn nan. Kounye a m pral nan mitan gran panèl sa kote ekran ye an, m ap chwazi. Genyen plizyè bagay. Premye meni w genyen an, li ba w kote pou chwazi sèn yo. La ou kapab chwazi sèn pou chanje sèn tou. Kounye a nou di li kwoche cam. Nou sou sèn cam nan la. Nou di kisa n ap met nan sèn cam nan, n ap met yon kamera. Nou wè, premye sa se kamera, dezyèm nan se share screen, twazyèm nan se videyo, katriyèm nan, li di ke nou sou vèsyon pwofesyonèl ICAM nan. An nou di n ap met yon kamera. Ou wè? Nou met yon kamera, kamera parèt. Nou konprann sa? Si nou di n ap chanje l, nou mete screen share, nou mete, wè li, li ba nou lòt ekran, nou kapab chwazi ki pwogram anndan òdinatè a n ap chwazi pou nou bay. An nou di n ap kite l sou sèn kamera. Nou kite l sou sèn kamera, kounye a kisa ke n ap fè? Sèn kamera ok, si nou di n ap ajoute non, non mwen menm k ap fè kou an nan sèn nan. N ap jis ale nan pati overlays pou nou ajoute tit, pou nou ajoute tèks sou kamera, n ap ale nan pati overlays lan. Pati overlays lan, se ladann nou pral ajoute tèks, n ap ajoute logo, n ap ajoute tout sa nou vle sou kamera. Nou di, premye bouton an, se pou imaj. Dezyèm nan, se pou animasyon oubyen videyo. Twazyèm nan, se pou tèks. Nou pral rantre yon tèks. Ok, nou klike sou T a. Li ba nou kote pou nou ekri tèks la. Li bay panèl koulè la. La a, nou klike nan pati sa pou nou ekri non an. N ap di n ap rele l ICAM Live Demo. ICAM Live Demo, li ba nou fason nou kapab chwazi stil tèks lan, nou kapab chwazi koulè an, nou kapab chwazi koulè background nan tou, li kwoche, nou klike sou sa, epi nou chwazi wouj pou background nan. Epi nou di nou chwazi 36, nou fè l gwo, oubyen nou kite l a 24 lan pou nou wè kijan l ap parèt. Nou fè add. Nou wè? Nou wè l parèt la? Kounye a nou menm nou kapab klike sou kònè anba, nou kapab ouvè l. Nou kapab kenbe l nan mitan, nou desann li kote nou vle a. Ou wè? Nou kapab di an nou santre l. Lè l bay baton ble sa nan mitan ekran, li santre. Ok? ICAM Live Demo. Se sanse sa nou genyen la. Nou kapab sèvi avèk òdinatè. Nan sesyon sa, nou kapab sèvi avèk kamera. N ap sèvi avèk kamera òdinatè a pou nou fè sa ke n ap fè a la. Nou wè li? ICAM Live Demo. Ok. Nou wè, nou kapab, pou nou modifye sa ke nou ekri a, si nou ta, toutfwa nou ta fè yon erè, n ap klike sou ti kreyon sa ki anba X la. X la se pou fèmen l, pou retire l, e kreyon an se pou kapab modifye l. Lè w klike sou kreyon an, li ba w kote pou modifye l. Si nou di n ap santre tèks lan, nou ka di nou santre tèks lan. Si nou di n ap chanje koulè la, an nou wè ki si blan pa t ap yon ti jan pi matche, oubyen an nou fè background nan blan. Nou chwazi blan pou background nan. Ok. Ok, an nou wè si l pa pi matche. Li pa mal. An nou wè si n ta chanje tèks lan wouj. Nou klike sou kreyon an. An nou di tèks lan, nou chèche kote koulè wouj la ye. Nou chwazi wouj pou tèks lan. Ok, nou fè save. Ok, n ap kite tèks lan wouj pito. Ok, apre nou fin kite tèks lan wouj, kounye a kisa nou pral fè la? Nou prale fè yon lòt sèn ankò. Nou pral ajoute yon lòt sèn. Kisa nou fè pou nou ajoute lòt sèn? N al nan panèl sèn nan, epi nou klike sou plis. Nou di sèn sa, n ap rele l fen. An anglè, nou di end. Pou nou fini broadcast la. La, li pa gen anyen la, li jis parèt nwa. Lefè ke li pa gen anyen, li parèt nwa. Si nou di kisa nou ta pral mete, nou pa gen videyo sou machin nan, ann nou wè si nou pa ta gen yon videyo sou machin nan pou nou mete nan fen an. Ann nou gade, ann nou chanje, eseye chanje sèn. Pou nou chanje sèn yo, nou kapab chanje sèn nan la. Nou fè intro, li ba nou sèn intro a. Oubyen nou chanje sèn nan la, nou klike sou sa devan nan. Ou wè li? Sèn kamera, sèn end lan, pou fini. Ok, si nou kapab gade byen, nou wè, Ecamm Live Demo an parèt sèlman sou kamera a. Se paske nan panel overlays lan, li di Show in current scene. Sa vle di, li nan sèn sa ki nou ye la, se sou li sèlman. Si nou ta vle l parèt nan tout sèn yo nèt, ke mwen pa rekòmande, w ap jis klike sou li, tèks lan, ou kenbe l, epi ou monte l pi wo, ou mete l nan Show in all scenes. Si nou chanje sèn yo kounye a, nou fè intro, nou wè, li toujou la. Nou fè out end, li toujou la. Kamera, li toujou la. Li pa twò bon pou nou. Sou sèn kamera, nou mete Show in current scene, kounye a si nou chanje l, n ap wè li pa la ankò. An nou di nan sèn sa, nan intro yo, nou kapab toujou jenere yon ti videyo, nou kapab menm fè l sou telefòn nou, yon anons kèlkonk pou nou mete nan sèn intro a. Pou KRTLA, kote ke nou gen Radio TV Levanjil a Gogo, kisa ke nou fè? Nou fè yon intro videyo. Nou fè yon intro videyo. Ban mwen al chèche l. Pou al chèche yon videyo mete nan sèn nan, ou klike sou sèn nan, li sou sèn nan, bouton play lan, oubyen ou klike sou sa, ou di ok, se sèn intro an m vle. Mwen ale nan twazyèm box sa. Apre kamera, gen screen share, epi videyo. Ou klike sou videyo, epi ou fè choose file, premye opsyon an. Ok, ok, la, li di, on a di kote la, li ba nou opsyon pou nou al chèche videyo nou vle mete a. An nou prale nan iCloud lan, paske se nan iCloud la nou genyen tout dokiman nou yo. Ok, m pral rantre nan sesi intro videyo. Sa vle di sou machin ou, ou kapab fè yon folder pou chak bagay. An nou di, n ap mete intro an, se la pensée du jour. An nou pran la pensée du jour. Oubyen, nan kou Ecamm Live lan, nòmalman nou te gen yon intro ke nou te fè. Èske l sou machin sa? Non, li pa sou li. Nou kapab pran intro pensée du jour la. Wè? Wè? Wè sa k pase la? An nou mute li. Lè ou antre l konsa, otomatikman, ou kapab close li la. Otomatikman, li rantre, li te sou sèn kamera, e kamera parèt anba isi. Nou kapab fèmen kamera paske se intro a sèlman nou vle bay. Intro a sèlman nou vle bay. Nan pati sa, n ap fèmen mikwo nou. Nou fèmen mikwo nou, nou pa vle ke vwa nou parèt, e nou fèmen sound audio. Nou fèmen sound effect. Nou ouvri sèlman movie. Lè se yon videyo intro ke ou genyen sou machin nan, oubyen yon nenpòt lòt videyo medya ke w ap jwe sou sèn nan, ou fèmen tout lòt mikwo yo, sa vle di ou mute yo, ou mute tout lòt son yo nan panel sound level lan, epi ou wè volume sa, ok, dabitid, ok, volume nan ok, nou kapab di, nou pral eseye play li kounya. Lè nou play li kounya, nou wè, l ap jwe nòmal. Men sa ke m ap sigjere nou pou nou fè, lè l ap jwe konsa, nou di apre sèn intro an, nou pral, sa se pwograme n ap pwograme kounya. Li di apre sèn intro a, ki sèn nou vle l jwe? Apre sèn intro a, nou vle l antre sou kamera. Enben, nou sou sèn nan, epi n al nan panel sa. Kote pou fè play pou pause lan, li ba w timeline nan, li ba w sa, pou kapab ajoute kamera pandan w sou sèn nan, ou kapab retire l. Ou klike sou li, ou ajoute l, ou klike sou li pou retire l. Nou klike sou li la pou nou retire l. An nou dezyèm opsyon an, ou fèmen mikwo, ou ouvè mikwo. Nou pa bezwen mikwo sou li. Twazyèm opsyon an, li di nou klike sou ti pwen ki dèyè l la pou nou pwograme l. Twazyèm opsyon an nan ba la. Li di ok, do nothing, loop video, go to next scene, end broadcast. Nan ka sa, nou vle l al sou kamera, n ap pran go to next scene. M pa konn si nou konprann. N ap pran go to next scene. Kounye a nou pral eseye l. N ap di ok, si nou play sèn intro an, touswit apre l, ou wè, li rantre sou kamera, san m pa fè anyen. Lè l sou kamera, nou menm nou kapab pwograme l pou li sòti tou, men li yon ti jan pi rekòmande pou se nou menm ki chanje l, nou chanje l. An nou di nan sèn sa tou, n ap mete menm videyo an, nou mete menm videyo an. Ou wè li? Epi nou fèmen sa, nou di end broadcast. Nou chwazi end broadcast pou l fini. Nou fèmen mikwo nou, epi nou fèmen sa, nou fèmen sa, nou kite sa sèlman k jwe. Se konsa, nou kapab pwograme pou nou fè yon emisyon ki sèlman genyen 3 sèn. Intro, yon kamera, epi sèn pou fini an. Menm sèn intro an, nou fè l fè outro pou fini, epi lefè ke nou pwograme l konsa, nou di kisa l ap fè, end broadcast. Li fini broadcast lan la, epi si l te sou live, l ap kite live lan, l ap koupe live lan otomatikman. Se konsa, nou kapab kreye sèn yo, nou ajoute yon overlay nan sèn nan, kote ke nou mete tit emisyon an, e nou kapab ajoute yon imaj logo anlè a, epi nou pwograme, nou di kiyès pou nou mute, nou fèmen mikwo pou nou fèmen, nou kite mikwo ouvè sou sèn kamera, sou sèn intro, nou fèmen mikwo, e nou kite movie sèlman ouvè, sou sèn outro, nou fè menm jan, nou fèmen tout lòt yo, nou kite sa sèlman ouvè, ki se movie an, pou videyo an kapab jwe. Se konsa nou fè yon pwogramasyon nòmalman. Nan videyo k ap vini an, w ap kapab jwenn plis. Nan videyo k ap vini an, n ap kapab jwenn plis enfòmasyon an se ki a trè a pwogramasyon. Pwogramasyon sa, mwen menm m ta renmen nou chak eseye fè l pou kont nou. Nan sans ke nou fin ouvè Ecamm Live. Lè nou fin ouvè Ecamm Live, nou kreye sèn, nou kreye yon premye sèn, nou mete yon videyo, intro, nou kreye yon dezyèm sèn, nou mete yon kamera, sou kamera, nou mete yon tèks sou li ki se yon overlay, epi nan dènye sèn nan nou kreye an, nou mete yon lòt videyo, epi nou fini. Se konsa. Ebyen, mezanmi, klike nan bouton next ki anba a, ekran an, kote ke n ap kapab al nan lòt leson an, pou nou kapab aprann plis sou Ecamm Live, pwogram sa ki se yon solisyon nan zafè record.